Nou pral wè ansanm avèk mwen kèk erè ke nou dwe evite fè lè nou nan yon dine ki fòmèl. Pandan dine an, menm si gen yon anbyans ki mande aske nou danse, nou dwe pote atansyon avèk konpòteman ke nou dwe genyen nan yon dine fòmèl a tou pri. Avan ke m montre nou erè sa yo, fòk mwen di nou ke videyo sa a, se yon videyo ke yon koup ki t ap marye ke yo voye ban mwen, e mwen pwofite pote kèk ti koreksyon pou nou menm, pou nou kapab wè, pou nou evite. E sesi, mwen pa gen anyen ansanm avèk lamarye an, okontrè, li menm tou, li ap aprann. Ann ale pou erè nimewo 1. Premye erè ki fèt nan videyo an, se telefòn nan ki sou tab lan. Anpil nan evènman ke m ale, donk telefòn sou tab se yonn nan erè mwen wè on pakèt moun komèt lè y ap manje. Telefòn nan pa dwe sou tab lan ditou. Dezyèm erè ke lamarye an li fè pandan l ap manje, se le fè ke li se li menm ki panche pou l kapab pran manje an, o pwen ke sen yo touche, ok, bò tab lan. Fòk mwen raple nou ke lè nou ap manje, se pa nou menm ki pou ale rankontre manje an, se plito manje an ki vini nan bouch nou. Twazyèm erè ke lamarye an komèt nan videyo an, se fason ke l kenbe fouchèt lan. Fason ke li kenbe fouchèt lan, se yonn nan fason enkòrèk ke yon moun kenbe fouchèt. W ap gade ke pwent fouchèt lan li ale, ok, deyò, e fouchèt lan kenbe konsa. Fason ki nòmal pou nou kenbe fouchèt lan, se pou manch fouchèt lan ale nan pòm men nou, ok, e endèks nou, vwala, ale nan kou fouchèt lan. E manch fouchèt lan pa sipoze sòti deyò. Katriyèm erè ke lamarye an komèt, se kouto an. Pandan ke l ap manje an, mwen wè kouto an nan pozisyon sa, fouchèt lan nan men l avèk pwent fouchèt lan deyò, e li pran manje an, li mete nan bouch li. Donk, lè l mete l nan bouch li an, ekspresyon vizaj li di m ke manje an bon. Li tounen zye l pou l di ke manje an bon. Epi li kenbe fouchèt li konsa pou l kapab swa danse oubyen fè manje an bon. Donk, selon règ etikèt yo, sa a se yonn nan erè ki trè grav lè nou ap manje nan yon dine ki fòmèl. Donk, lè w ap manje nan yon dine ki fòmèl, donk se a evite pou w ap fè, ok, de jès avèk figi w pou di ke manje an bon. Si toutfwa ou ta renmen ankò konn plis sou etikèt, si toutfwa ou ta renmen aprann konn kòman pou manje byen, ou kapab klike sou link mwen an, ale sou website lan, seleksyone kou w vle an e m ap kontakte w back. Si toutfwa ou pa familye avèk website tou, ou kapab ekri m nan 845 219 79 68.